La communauté haïtienne, bonjour. Ici Carmélie Joinville ki vin pote yon nouvèl ase sikiltant. M ap pwofite moman sa pou mwen swete chak Ayisyen e Ayisyèn yon trè bòn fèt dendepandans. Mwen rekonèt ke peyi nou ap pase yon tray. Nou nan yon peryòd vrèman difisil. Men piga nou kite difikilte kowona, difikilte politik, difikilte gang nan peyi nou vin rache nasyonalite ayisyèn nou nan nou menm. Paske nou se yon pèp, byen ke nou nan tout peyi dans le monde entier, nou wè kòman endepandans peyi chak grenn nan nou la a selebre fèt de lendepandans. Alò nou menm, etan Ayisyen, nou menm tou nou gon istwa, nou menm tou nou te batay pou nou te ka pote le non Ayisyèn. Men, poukisa nou pa di ke jounen sa, moman sa, peryòd sa, se pa nou ke li ye? Nou ka di an anglè, menm jan yo di Fourth of July, nou menm tou, nou ka di First of January. First of January, se pou nou ke li ye, se pa nou ke li ye, se moman pa nou pou nou di ke nou te fè yon batay, nou remèsye ansèt nou yo ki te batay pou nou ka di ke nou kanpe etan Ayisyen nan chak kwen peyi dans le monde entier pou nou di ke, paske lè blan li gade li wè w, li pa wè Jovenel Moïse, li pa wè Mickey, li pa wè koripsyon k ap pase anndan peyi w, paske anpil nan yo pa ann Ayiti, anpil nan yo pa fè nouvèl. Dayè, nouvèl Ayiti pa flannen nan jounal nasyonal chak grenn peyi nan lemond antye. Se jis rezo sosyo, se sèl nou menm Ayisyen ki toujou ap rapòte vye nouvèl nan rezo sosyo pou ke nou menm etan Ayisyen pou nou dekouraje. Men sistèm sa, mwen swete ane sa, Jean Jacques Dessalines va rantre nan nou menm pou l di nou, se pa pou sa mwen te batay, se pa pou sa nou te mete blan yo deyò sou tè Dayiti, se pa pou sa nou te ba ou kilti w lan, men soup joumou, madanm ni te fè pou les guerriers e nou menm. Jounen jodi a la, n ap fè soup jounou. Poukisa n ap bwè soup joumou? Pou nou ka prezante cette culture, cette belle culture. Bon soup sa, yon soup ki gen enèji, yon soup vrèman, oh! Mwen fè soup joumou, e m konnen anpil nan nou fè soup joumou. Genyen ki fè rebèl, ki di non, par ma religion, m pa bezwen fè soup joumou premye janvye, men m ap fè soup joumou chaque jour de ma vie. Non, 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 non. Premye janvye, fête de l'indépendance, nou sipoze, etan Ayisyèn, chita, fè soup joumou, aprann pitit ou kilti la, ou gon pitit gason, ou gon pitit fi, mete yo chita, eksplike yo c'est quoi être un Haïtien ou une Haïtienne, paske nou gon bèl kilti, nou gon bèl peyi, e nou gon bèl istwa, men nou p ap okipe tout sa k ap fèt yo la pou yo distrè nou. Tout sa w tande la yo, se de la distraction. Men si nou met tèt nou ansanm, menm jan drapo nou di, l'union fait la force, mezanmi, poukisa nou pa ini nou? Ini nou, les diaspora. Nou se yon nasyon ayisyèn k ap viv o peyi etranje. Li lè li tan, ane 2021 sa, pou nou, Ayisyen k ap viv nan lòt peyi yo, pou nou di enough is enough. An nou fon pon solisyon. An nou fè lapè. An nou lage la hache de guerre. An nou di, ok, se an nou sispann pale. Nou pa bezwen pale ankò. An nou pase a laksyon. Ann pase a laksyon. Nou pa ka kite jèn nou yo ap pase a laksyon, ap tiye yo ant yo menm. Non, an nou wè ki jan. kòman nou te ka ini nou pou nou pote yon solisyon avèk sitiyasyon konfli lakay nou, Ayiti. Wi, nou gon peyi ki est la perle des Antilles, Haïti chérie. Oh wi, anpil nan nou ka pa dakò avèk mwen, men au fond de toi, dans ton imagination, nan istwa w, nan memwa w, ou konnen Ayiti s on Ayiti cheri ke li ye. Al revize w. An nou fèmen zye. Pa moman li bon pou fèmen zye w sou sètèn choz. Li bon pou rekile, pou pran yon elan, pou nou wè kijan nou pral sote, pou nou regle pwoblèm sa ke nou genyen, k ap ravaje bèl peyi sa. An nou wè kijan nou va ini nou. Menm jan drapo nou di, l'union fait la force, l'union fait la force, l'union fait la force. An nou pote kole pou nou wè kijan na va ini nou pou nou retounen la perle des Antilles dans les yeux de toutes les autres. Alò, mwen salye nou, se te Carmélie Joinville ki te pote mesaj sa pou nou pou le nouvèl ane qui est notre fête de l'indépendance. Merci. Bonne soirée et bonne année.